It may happen that you don't pray ase. Enough. Èske nou avè m? Are you with me? Mank de priyè. Prayerlessness. Mank de priyè. Prayerlessness kapab youn can be one nan rezon ki fè gen kèk pwoblèm pongongon of the ki rete. Reasons why Chak pwoblèm Each problem gon dimansyon de priyè has a dimension of prayer ki kapab fè fas avè l. That can confront it. Gen pwoblèm ou There's some konn problems genyen, that you may have. Ou fè yon ti grenn priyè epi l mache. You pray a little prayer and it works. Gen demon ou rankontre, There's some demons you confront. Ou gen dwa fè yon, ou gen dwa priye inèdtan. You may pray 1 hour. Epi pwisans ki sou ou a And the power that's in twòp pou demon. You could be too much for that devil. Men gon lòt ou gen dwa rankontre. But there's another demon you may face. Epi inèdtan priyè a pa mache. And the 1 hour prayer does not work. Ann pran les disciples. Let's take the disciples for instance. Jezi voye les disciples al chase demon. Jesus sent the disciples to cast out demons, Al preche levanjil. To go and preach the gospel. Disip yo retounen. The disciples returned. Yo di Jezi, They said, Jesus, nou preche levanjil. We preached the gospel. Moun tande lapawòl. People heard the Gen word. moun ki geri. Some people were healed. Epi disip yo di, And the disciples said, menm les démons, even the demons, menm les démons, even the demons nous sont soumis submitted en ton nom. To us in your name. Sa sa vle di? What does that mean? Lè disip yo sòti. That means when the disciples went out, Sèt fwa la, that time around, gras yo te genyen, the grace they had, onksyon yo te genyen, the anointing te they had, ase was enough pou te fè. To do Depi se demon that every demon yo te jwenn that they found nan toune misyonè sa, on their missionary trip, all of them bowed. Avèk gras yo te genyen nan moman sa. Because of the grace they had at that moment. Èske nou avè m? Are you with me? Avèk gras yo te genyen, With the grace they had, nivo de priyè yo te the level of prayer they had, tout demon, all of the demons bowed. Sepandan, However, yo rive devan lòt ka. They got in front of another case. Avèk yon mesye With a man ki parèt who appeared avèk yon ti gason with a little boy ki te posede de yon espri, who was possessed of a spirit, ki te posede avèk yon maladi pongongon. Who was Yon maladi pongongon. A tenacious Paske lè Jezi poze kesyon depi ki lè l malad, yo di depi lè nonm nan piti konsa. Sa vle di sa se pa yon maladi non, se yon maladi pongongon. It was a stubborn problem, a tenacious problem. Kounye a, And now, menm disip sa yo, the same disciples, tout demon all the demons te koube devan yo. Who bowed before them before, Jacques parèt, James appeared, deyò. Get out. Anyen pa mache. Nothing worked. Jean parèt, John deyò. came, get out. Anyen pa mache. Nothing worked. Thomas parèt, Thomas deyò. came, get out. Anyen pa mache. Nothing worked. Menm disip sa yo ki te kòmande, epi demon an te tande, kounye a, menm disip sa yo kanpe devan lòt demon, The same disciples stood in front of the same demons, another demon, and that they refused to leave. Epi Jezi annik parèt li menm. And Jesus just appeared. Jezi annik parèt. Jesus simply appeared. Jezi pa menm ko pa, Jezi pa menm ko pa.